ou konnen, m se, tankou jan m te di a lan, m te konn travay anpil, m t ap travay, travo, fè semèn deyò, fè prèske 2 semèn deyò alepòk. Kòmsi m pase tout tan m nan travay 16 èdtan chak jou, kòmsi m pa vrèman wè deyò, m pa vrèman wè lari, epi m vin tonbe sou misye nan moman k ap pale nan tèt mwen. Nou konprann sa m vle di nou an? Lè nou chita nan travay, n ap pran strès travay, nou pa gen tan vrèman. Sitou lè m travay aswè, lè m travay aswè, m toujou eksite, kòmsi li toujou nève m. Epi, m pa nan pale a moun vrèman, men lè m vin jwenn li, kounye a l ap pale nan tèt mwen, ou konnen moun sa yo. Moun nan gon jan l ap pale avè w, l ap pale avè w. Epi se la m vin di, a, menm jan a manman w, Iv. Epi, m vin tonbe nan tande pawòl yo, pawòl yo vin fè zòrèy mwen byen, epi that's it. Waw, m konprann ou. Nan moman ou te an feblès tou. Yeah, m te an, ou te sèl. Yeah, ou te gen yon mank nan moman, se li te la pou ou. Fò nou tande langaj li tou nan voice, nan voice yo, jan l pale. Pa gon fi k pa t ap pran, non, pa gon fi k pa t ap, kòmsi, ki pa t ap santi yo byen, non. Mwen pran travay de 2 zè jiska 7 è di maten, chak jou. M gen dwa tounen lakay mwen, pa egzanp, si m retounen lakay mwen nan lendi, m fè sèlman madi, mèkredi m tounen bak. Oubyen m gen dwa tounen nan lendi, nan madi m tounen ankò. Se konsa. Kòmsi tout tan sa yo, tout 16 èdtan sa yo, se nan telefòn sèlman nou rete. M gen kas mwen nan zòrèy mwen. Bon, m pa konnen si nou te tande yon mesaj kote mwen nan travay, li rele m, mwen tèks li, m fè eksprè m tèks li, m di l m pa ka pran apèl. Li di m konsa, oh, depi kilè w te konn nan travay ou pa t konn ka pale avè m, bebe? M, mesaj sa yo deyò tou. Li di m, depi kilè w te konn nan travay ou gentan pa ka pale avè m? Kisa k pase? Kisa k genyen cheri? Di m non. Kòmsi, se avè l m pase plis tan m. Voice sa yo la, yeah, se avè l m pase plis tan m lè m nan telefòn, lè mwen nan travay lan, sitou lè w ap travay, strès pasyan nan kò w ap anmède w, ap nwi w, epi w gon moun nan zòrèy ou, ou pa konprann sa m vle di nou an? So, e majorite gason bò isi an la, pa gen vrèman, pa gen tan, e pa vrèman non, pa gen tan pou tout bagay sa yo, nou konn sa. M te santi zòrèy mwen te byen. M te santi zòrèy mwen te byen e sitou m pa t santi m nan po m pou m te jwenn, pou m te kòmsi nan yon relasyon ki pre m, paske jan m ap travay lwen ale, pa menm tounen lakay mwen, mwen wè fokis sou travay mwen, fokis sou travay mwen. Kounye a la m pral gon moun, fò m oblije pran plis jou off, fò m sesi e m nan bèl ti travay mwen, m ap fè ti kòb mwen, ou pa konprann? Kounye a m pral nan yon moun nan zòn, nan menm state lan la, ki pral mande m fò m ba l jou, fò m ba l tan, fò m ba l dis, fò m ba l anpil radòt. So, m te wè, ti relasyon distans lan te bon mwen, te bon pou zòrèy mwen, m te plis bezwen yon moun ki ka kalme m, ki ka ban m ti pawòl pito. Ou konprann? E sa fè m konn ap chache w a balèn m pa ka jwenn ou an. Met pwojektè dèyè w m pa ka jwenn ou. Oh, m ap sikre. M pa konn si prensès konn ap chache w, men m konn ap chache w, m pa fouti jwenn ou. Gade, Rele l nan telefòn, e pa bagay ki fasil pou jwenn. Chak jou nou nan telefòn. Rele l nan telefòn, sa l gen? E pa bagay fasil pou jwenn. Chak jou nou nan telefòn, jiska. Lè l refize apèl ou a. Jiska 4 è, 5 è di maten. Ok, 4 è, 5 è di maten nou nan apèl. Mwen Brenda, Brenda, gon vagabon ki fè m on mal, ke m mande Bondye m mouri, i gen piti fi. Sèl si Bondye ta gentan pran m anvan m pa wè pase piti fi la. Tonnè kraze m. Di m la. Lè konsa e pa timoun yo pou nou fè mal, se vagabon k pa bon. M pa fè pitit, non, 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 non. Gen bagay ou fè yon moun, panse a pitit fi ou genyen. Pa fè moun nenpòt bagay. M pa pran non, ou pa fè Ti Max tounen back Ayiti. Nou pa menase moun nan live, ou konprann? Non, e pa menase m vle di w. Mwen di w ke li gen pitit fi tou pou l santi doulè a tou. Kote li al pi bon, kote li al pi bon ke sa? Paske kote li al li tonbe yon kote, gason pa kanpe. Ou konprann? Nou pa menase moun nan live. Kite, Brenda, pa fè moun mal, tande boo. Konsa m ap di w, ban m di w yon bagay. Ou wè la, e, ou wè misye, kite l avèk a lib panse l. Kite l la. E yonn nan bagay m ap di w, gen bagay ou fè yon moun, ou pa konn ki anj k avè moun nan. Sa m ap di w la, se sèman. E m si de sa m di a, ou pa konn ki anj pwotektè moun sa. Ou fè l mal. Ou wè moun sa pa bezwen leve pa atè pou ou w ap peye. Ya, w ap peye l. Ou wè yonn nan bagay, ou wè si misye vin gen yon bagay kounye a, y a pral di se ou. Kite l konsa jan w wè l la. E l ap peye l, lè l ap peye l la, l ap peye l lajan kontan. Karma p ap dòmi cheri. Depi l tou piti, ni manman l ni papa l legliz. Li pa gen okenn mal pou l fè okenn moun. Li pa t met moun sou tè. Amerika pa t pou li sèlman. Si l te travay pou l te antre yon nèg Amerika, nèg la pa konprann sa. Dja, bay vag. Ey, moun ki di Brenda pa ka, pat ka, lavi moun pa ka jwenn nan, se pa vre boo, tout moun te ka pran nan sa. Sa ka rive, e Brenda te bay, te bay twòp li menm nan relasyon an. Li te bay twòp. Twòp sansiblite, twòp sansiblite. Yes, li te bay twòp. Yeah. Ou konn moun nan pa gen manman, li pa gen papa, li pou kont li, li gon pakèt timoun ou sansib pou li. Evidaman, moun nan li pa gen manman, li pa gen papa. Moun nan pa menm gen manman menm. Lè moun nan ap pale don ou. Yonn nan bagay, Brenda, men sa pou te fè. Wè, si w te gen, e, kòm Princess te zanmi w, gen tès ou te ka pase sou misye, ou t ap gentan dekouvri l lontan. Wè, on moman bra kay la rive. Misye te jwe l anpil. Li malen. Ou pa t peye l. Men ni, on bra kay rive ou fè kòmsi ou pa genyen. M te fè sa on lè wi, mwen te fè sa on lè, lè sa li di m konsa se jis sou mwa edmi, li peye konbyen kòb pou reta lan. Paske l pa t genyen lè sa li di m. Manti, e li menm li pa t genyen nan fon l menm. Rete. M tou ret sou silans nèt m pa di way. Menm telefòn vòlò a te gentan achte pou li wi, iPhone 15 achte pou li wi. Wi ebyen l t achte telefòn nan paske nan voice Brenda te voye ba li yo lè l tap di l Santiago Brenda fè yon prank sou li Brenda di l konsa lap vin èpòt lap vini pou l vin chache l misye pran pòz li di l pa gen telefòn se sou telefòn Loulou lè l resi vin reponn Brenda l vin reponn nenpòt 10 è di swa Pou l di sa fè pitit li regle Santiago, l tonbe ba yon pakèt pawòl. Alò pou gon fi ki. Manti, li pa vle Brenda konn kay la. Li pa vle l konn kay la, mwen m pa t konn kay la mwen menm. Non, m te konn kay la, m te konn adrès kay la. Li te jis pa t vle m vini. E si l di m li pa la, pa gen moun la, e se yon apatman, m p ap ka vini. Bon m eksplike w, mwen m te ka vini mwen menm. Lè m t al lòt bò a lakay li a, pa t gen moun ki te vle resevwa m non. Se entèlijans mwen ki fè m antre anndan kay la, fè m antre anndan apatman an. M pran pòz yon bagay m vin ranje nan kay la, m pale nan entèfòn m rantre. Paske yo pa t vle m rantre. Pa gen yon moun ki te vle resevwa m. Nou pa egare, nou pa egare. Nou pa egare nou menm. Ki vle di, menm si Brenda te vini, nenpòt lè Brenda te rantre a, nou gen machin gras a Dye. Nenpòt lè Brenda te rantre a, Brenda t ap toujou al kay, ap al nan kay la wi. E l t ap al nan kay la dirèk wi. Oh oh. Nan sans sa lap jwe yon wòl ki pat entèlijan menm lap dil pa gen telefòn. Depi lèl kòmanse dil pa gen telefòn nan m di bon Brenda pran nan blofè. Paske yon moun ki atis. Depi premye jou m pale avèl la m gentan wè se blofè li ye. Lap mennen kon bal konsa, moun sa pa ka viv san telefòn. Kòman pou fè pou wap viv pou wap viv san telefòn nan ou pa ka viv san telefòn. Ou nan feyton, tout moun ap rele w. Ou nan feyton tout bagay lè yo ap rele w pou yo pa ka jwenn ou. Oh. Ebyen, Brenda, men sa, m souvan bagay, gen lè, tout konplo k t ap fèt, m wè Kira t ap ede l fè nan makèt la. Vle di lajan, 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 lajan Brenda, lajan Brenda. Wow, ala pe sa l visye men. Lajan Brenda, lajan. Ap fè konplo, yamana, sesi sela. Bon, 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 bagay, Brenda. Kilè bagay mana sa vini, vini, vini? Bagay mana sa vini jiska la fen nap tande bagay mana sa. Se pa yon bagay nou te tande nan kòmansman bagay la. Se yon bagay a la fen nou kòmanse tande mana, mana, mana sa. Nan menm sezon la lap plede fè prank. Lè map di mwen menm bagay prank sa yo m pa renmen yo non m pa ta ka gen yon nèg mwen menm pou toutan pou l nan prank m pa renmen sa. Pou nèg mwen toutan pou lap defile, lap fè grimas m pa renmen jan de bagay sa yo. Bagay prank sa yo fè diskisyon, di se pa anyen. Mwen m te di, m te di Brenda sa. Mwen lè l pale m pawòl manadjè a, m di manadjè fouk oubyen manadjè? Kisa mesye sa ap fè pou l manadjè? Li nan djaz? Atis li ye, l chante? Kòman manadjè a? Antoulèka tout nèg Sendomeng ap viv a yon manadjè. Epi gon bagay tou nèg Sendomeng yo konn maji pase, yo konn maji pase fanm. Wi, wi, kanta sa vre. Yo pa fonksyone senp non, an verite mesye Sendomeng yo pase krèm, y ap dòmi tout lajounen, yo p ap chèche travay pou yo fè, yo p ap chèche anyen pou yo fè. Epi, epi, yo pran pòz yo antre nan yon bagay, nan yon bagay feyton, epi men kijan yo pral bon an. Antouka, sa pase konsa, se genyen k pèdi, si Brenda pa t genyen li pa t ap pèdi. Nòmalman, m pa wè kot remèt la pral fèt la. Non, pa gen remèt. Sa e klè, li p ap remèt li. Pa gen remèt la. Menm lè w t ap mande pou yo remèt ou, m pa wè kot remèt la pral fèt la, paske bon e moun ki genyen k remèt, si w pa genyen kòman w pral fè remèt? Mwen menm kesyon m ap poze, èske kòmsi konsyans miche, miche an pè, konsyans li klè, kòmsi l alèz? Ou konn sa k fè konsyans li an pè, si w ka monte nan live la. Si w ka monte nan yon live yon moun, yon moun ki te ede w, ki retire w nan soufrans, pou w ap rele l tout jounen, pou w ap di men tout mesye yo prale, y ap kite w la. Ki vle di w moute sou live sa w vin joure moun nan, konsyans ou, konsyans ou klè, ou konn sa w fè a. Ou konn sa k fè m mal nan istwa a? Se jan l reponn pou l desann demwazèl lan, pou l fè l santi se li k je l pa t klè, li menm li s on nèg ki fò, li gen brenn, li gen may, kòmsi si gon moun ki sòt se Brenda li ye. Yo! Ban m eksplike w, depi yon fanm damou l gen pitye pou nèg li mezanmi. Se pa pitye. Sa se kach. Oh oh. Oh, depi w renmen, depi w renmen w gen pitye. Ou pa ta renmen yon epeng pike nèg ou. Kòman w ta fè pou w ap rele nèg ou a midi? Ki mwa w fèt? Pandan vant ou plen. Me, fèt 18 me. Towo l ye. Ah, ok. Ou konprann? Nou gen bon kè. W ap gade pou wè, fèt fi a, fèt ou avan, fèt fi a rive, ou pa ka voye kado ba li, menm afiche ou pa ka afiche fi sa pou di l bòn fèt, pou jis rele l nan telefòn pou di l bòn fèt. Se sa m te wè. M di kèt. Kòman moun ka fè ap di Bagay sa deranje m anpil. Epi li menm li pa ka fè bèl bagay pou Brenda tou pou l di l bòn fèt sou paj li. Talè princess. Pandan se tan depi se zanmi l ki fèt nan mwa a, li afiche tout sou Instagram. Wi. Li di tout zanmi l bòn fèt. Wi. M ap gade pami tout moun l ap di bòn fèt yo m pa wè Brenda afiche. E mwen lè m ap gade Brenda, Brenda s on bèl fanm. Bèl fanm. Bèl fanm. Bèl grenn fanm. Li pa reprezantab pou misye fè sa. Misye e krèm li pase. Bon, ak te pase w menm Brenda, ak pase w cheri, mon amour. Filtè.